Wi, y ap fè kout bal ansanm avè nou, bal frape sou nou, bal pa yo pa antre sou nou. E sa k fè kòmsi nou pa gen mò menm. Nou pa gen menm yon moun ki mouri. Wè, w ap wè la, m gentan achte sèkèy yo la. M p ap boule skwat yo. Sa k fè m pa remèt fanmi yo konnen bagay mistik la. Tout moun konnen, Ayisyen, yo gentan konnen kilti a deja. Yon moun ki dwa pa kwè nan bagay mistik, kanmenm, fò w kwè ladan, en. Depi w se yon vrè Ayisyen. E pou rezon sa k fè m pa remèt fanmi yo mò a. Nou, bal pa yo pa antre sou nou. E sa k fè kòmsi nou pa gen. Pou pran yon pitit pa w, pou fè l nan vilaj de Dye pou yo manje l, menm jan yo manje l sou Juvenel Josué nou Alexis a, pou wè si l dous, se pou ale ou menm, voye madanm ou, voye pitit ou, voye manman w, voye sè w, voye frè w, voye fanmi w yo, ou mechan twòp, ou bandi twòp. Si pi fò yo fè moun ap soufri konsa, se ou menm kòm dènye prezidan ki mete nou nan sa. Ou di se kapab yo konnen nan kò moun. La w ap sòti kanmenm, vle pa vle ou prale. Ou mechan twòp, ou bandi twòp, ou kriminèl twòp. Ou panse m pase rad mizè pou m okipe pitit mwen. Si l rive kote l rive a, m voye l lekòl, l al nan dwa. Li jwenn mwayen l al nan polis. Li rive kote l rive a. Pou koz li manje konsa. Pou koz fè yo manje l konsa. Poukisa k fè w pa t voye anpil polisye pou voye de twa grenn machin ou pa menm bon nan konbinezon pou te ka manje polisye yo. Jovenel, ou bandi. Donk se yon nouvèl ki tris, se yon nouvèl ki vrèman tris, e sitou se yon sèl pitit gason ke m gen. Yon sèl pitit gason. Se yon sèl pitit gason ke m genyen. Si n ap pale la ke m pa gen vwa m chanje. Wi, misye rele Alexis Vivender Georges Renoir. Se yon polisye. Li se yon etidyan katriyèm ane dwa. Li te lese dwa l al nan lapolis de fason pou l ka al travay. Se sa l toujou di. Men manman li te toujou enkyè. Manman l te toujou enkyè. Men m pa t prèske gen chwa paske se sa l te vle e l gen laj granmoun, m te oblije lese l. Lè n vin aprann nouvèl la, sitou lè m vin wè videyo a, moun reyini toutotou kay la ap gade mwen, m sot bò sa e m ap koud nan machin m ap koud la. Pandan m ap koud, men manman l santi l atriste pandan l tande gen bagay lòt bò a, li konn abitid li, l al nan entèvansyon lòt bò a. Men m fè koud toutotou kay la, mwen gen de twa moun ki ap gade, m t ap gade kay la kòm mwen se yon moun ki abitye nan katye a lontan, anpil moun rekonèt mwen, m rekonèt anpil moun. E m pa fè tèt di, m fè yon koudèy, m sot deyò, m ap mande sa genyen. Tout moun ap gade m, m ap gade yo tou, m konn tout moun nan katye a. Lè yo pa di m, m tande yo di m se yon moun ki tonbe nan vilaj la. M di m gen youn pase zòrèy bò kote m, m di ke o, m pèdi zanmi m lan vre nan vilaj. Tèt m retounen, men m pa, m vin chita. Pandan m chita, se yon moun ki vrèman pwòch mwen ki vini ki di mwen wè sa. Kèt, lòske l di m wè sa, m di Jòj mouri. Manman l gentan pran kriz, li rele mwen, li men l anlè a, m pa l fè m al wè li. Ebyen, sa m ta swete, m ta swete gouvènman an rapidman fò e lapolis fò fò pou y al wè sa, rejwenn kadav la si yo pa gentan voye l an lamè, si yo pa gentan brile li. Donk, m mande nou pou nou ede m ak fòs pou ta menm si kadav la pou l ta jwenn. Alò, mèsi pou entèvyou a. Yon pwochèn okazyon. Mò menm. Nou pa gen menm yon moun ki mouri. Wè, w ap wè la, m gentan achte sèkèy yo la. M p ap boule skwat yo. Sa k fè m pa remèt fanmi yo konnen bagay mistik la. Tout moun konnen, Ayisyen, yo gentan konnen kilti a deja. Yon moun ki dwa pa kwè nan bagay mistik, kanmenm, fò w kwè ladan, en. Depi w se yon vrè Ayisyen. E pou rezon sa k fè m pa remèt fanmi yo mò a. Chaye chay izo a mennen, men chay izo a. Men chay izo a, men chay ti lapli a cheri. Men chay izo a, men chay ti lapli a mennen, mennen, nou wè li? Aye nou k sou li la. Chay izo a, chay ti lapli a, chay manno, chay bougòy, chay kilibrè. Kilibrè cheri! Kabo al lapli! Men nan kondisyon la la chay izo a. Gyèt manman yo. Se la Alexis, Wisler Desilis se pitit mwen. Li gen 34 an. Se nan SWAT li ye. Wi, se SWAT li ye. Pou yo voye li nan operasyon, yo tiye li. M kite mesaj pou pitit mwen yè maten a 6 è. Mwen pa jwenn pitit mwen reponn mwen jiska mètenan. Mwen vin mande sekou. Mwen vin mande silvouplè pou Jovenel al dakò ak mwen silvouplè. Mwen pa bezwen anyen nan menl silvouplè pou l fè m favè, pou l fè m gras, pou l desann anba, pou l al nan men Izo, pou l al pran kò a mwen mèt nan l ban m on ti kal, m ap antere l. M p ap ka antere on sèkèy konsa. Se zantray mwen, se pitit mwen, se tout fanmi m, se bwa dwat mwen, se bwa goch mwen k kase, se gason manman. Mezanmi manman cheri, mezanmi manman cheri, ti doudou, ti doudou, èske w manje? Èske w bwè? Èske doulè a? Kòman w ye? Manman m ap mennen w lopital wi. Mezanmi, pitit mwen mennen m al fè paspò. Jedi a. Jedi a wi, pitit mwen mennen m al fè paspò. Tout pyès mwen nan men pitit mwen. Yè pitit mwen disparèt. M tande yo met pitit mwen nan bourèt. Yo koupe peni l. Y ap mache avèk li nan yon bourèt. Mezanmi prezidan Jovenel, Léon Charles, fè m gras non silvouplè. Mwen vin mande w fè m jwenn Wisner Dezilis. Ou mèt al mande Izol pou mwen silvouplè w gen nimewo telefòn yo. Ou ka antre, ou ka al chèche l mwen silvouplè. M pa mande w anyen. Prezidan, mèsi peyi m, mèsi drapo m. Se pa t pou sa m te fè pitit la. Papa l mouri l kite l nan men m 200. Fè m gras non prezidan. Tanpri prezidan m. Tanpri papa cheri. Papa Izo fè m gras non. Fè m kado pitit mwen. Fè m kado ti vyann nan silvouplè papa cheri. Ou mèt fè m kado l. Tanpri papa. Fè m gras. Fè m gras. Fè m gras. Fè m gras, nou pa bezwen fè anyen pou mwen. Mwen ka antere l. Mwen ka antere pitit mwen, Wisler Dezilis, ki kite yon pitit fi, Marie Alta Deborah. Sou kont ki moun nou lage m? Sou kont kiyès nou lage m? Lè m entène lopital, kiyès k ap vin fè m ban m medikaman? Kiyès k ap vin fè m pipi? Kiyès k ap vin met chemiz de nuit sou mwen? Nou retire pitit mwen nan men m. Tanpri, mesye Léon Charles, silvouplè, fè m gras. Ban m pitit mwen, ou mèt ban mwen l. Ou ka fè m jwenn li, silvouplè. Prezidan Jovenel, Martelly mèsi! Mèsi Martelly! Mèsi! Mwen se Hermite, mwen se ti sè Wisler Dezilis, Fon ti bese. ki se 25èm pwomosyon lapolis ki mouri yè anndan Vilaj de Dye. Mwen pa vin mande pèsonn, sèl sa m bezwen, m ta renmen jwenn menm si on moso nan frè m nan pou m mete nan tè. Mwen gon bagay ki fè m mal. Ou polisye, ou polisye pou peyi, lè w mouri, ou mouri poukont ou ak fanmi w. Lè m aprann nouvèl la, mwen leve m deplase, m al nan baz SWAT la. M pa jwenn on moun resevwa m. M pa jwenn on moun ki ka di m anyen. Tout moun mwen jwenn yo di m yo pa an chèf. Yo pa ka fè anyen pou mwen. Frè m nan mouri depi yè. Li rache. L ap santi. Sa nou ban mwen m ap pran. Izo, si se ou k responsab, tanpri. Si nou vle m ap kite nimewo m. Menm lè s on mòso nou ka ban mwen pou m mete nan tè, pou m konsole m, pou m ka di pitit li a on bagay, tanpri fè m gras. Lè m rele, nou mande m 2 milyon dola. Manman m s on pòv malerèz k ap vann anba Kwabosal. Manman m leve 6 pitit pou kont li. Papa m mouri m te gen on mwa bebe. Silvouplè, se imen nou ye, se moun nou ye. Nou pa gen pèsonn, nou pa gen 2 milyon pou n vin pran kadav la. Tanpri, menm sa nou ban mwen, di m kote m ap jwenn li, m ap vin chache l. Tanpri, m mande nou yon gras. M mande nou yon gras. Mwen leve nan geto, sa n ap andire a m konprann li. M pa fè l. Paske m pa chwazi fè l, se volonte m, se konsyans mwen. M leve bèlè, m leve nan geto. M konprann sa n ap andire a. Men tanpri, fè nou gras. Fè m kado Wisler nou, silvouplè. M konnen l mouri deja. Fè m kado sa k rete a. M ap pran l. Tanpri. Nou mèt rele m nan nenpòt radyo. Di m ap depoze kò a nenpòt kote. Li gen yon tatouaj balans nan men l. Li gen non pitit la ekri sou lestomak li. Silvouplè, tanpri. S on jèn parèy nou, li gen 34, li poko gen 34 an, 25 mas la pral fè l 24 an. 34 an. Tanpri, 25 septanm. M M tèlman te konn sone, m ap depale. Dakò, medam, mesye, dam. 25 septanm ta pral fè l 34 an, li 33 zan. S on jèn parèy nou. Nou fè l sa, nou pase l konsa. Tanpri, ban mwen yon moso, m ap pran l, silvouplè. Mèsi. Mèsi, medam. Tou Izo ou gen ti frè. Bon, n a pral, wi, ou te gen yon ti Mezanmi kouman nou ye? Anpil tristès. Sa m pral fè n tande la a, m konnen gen anpil nan nou, san dout, ki kapab kriye. Men, se notre réalité, nou oblije. Bagay yo ekstrèmeman terib. Ann gade l, ann gade l, ann tande l. Se la Alexis, se la Alexis, Wisler Desilis, se pitit mwen, li gen 34 an. Se nan SWAT li ye. Wi, se nan SWAT li ye. Yo voye li nan operasyon, yo tiye li, m kite mesaj pou pitit mwen yè maten a 6 è, mwen pa jwenn pitit mwen reponn mwen jiska mètenan. Mwen vin mande sekou, mwen vin mande silvouplè pou Jovenel al dè kò a mwen silvouplè, mwen pa bezwen anyen nan menl silvouplè pou l fè m favè, pou l fè m gras, pou l desann anba, pou l al nan men Izo, pou l al pran kò a mwen mèt nan l ban m on ti kal, m ap antere l, m pap ka antere on sèkèy konsa, se zantray mwen, se pitit mwen, se tout fanmi m, se bwa dwat mwen, se bwa goch mwen k kase, se gason manman, mezanmi manman cheri, mezanmi manman cheri, ti doudou, ti doudou, èske w manje? Èske w bwè? Èske gen doulè a? Kòman w ye? Manman m ap mennen w lopital wi. Mezanmi, pitit mwen mennen m al fè paspò. Jedi a. Jedi a wi, pitit mwen mennen m al fè paspò. Tout pyès mwen nan men pitit mwen. Yè pitit mwen disparèt. M tande yo met pitit mwen nan bourèt. Yo koupe peni l. Yo mache avèk li nan yon bourèt. Mezanmi prezidan Jovenel, Leon Charles, fè m gras non silvouplè. Mwen vin mande w fè m jwenn Wister Desilis. Ou mèt al mande Izol pou mwen silvouplè, ou gen nimewo telefòn yo. Ou ka antre, ou ka al chèche l mwen silvouplè. M pa mande w anyen. Prezidan, mèsi peyi m, mèsi drapo m. Se pa t pou sa m te fè pitit la. Papa l mouri l kite l nan men m 200. Fè m gras non prezidan. Tanpri prezidan m. Tanpri papa cheri. Papa Izo, fè m gras non. Fè m kado pitit mwen. Fè m kado ti vyann nan silvouplè papa cheri. Ou mèt fè m kado l. Tanpri papa, fè m gras, fè m gras, fè m gras. Fè m gras, nou pa bezwen fè anyen pou mwen. Mwen ka antere l. Mwen ka antere pitit mwen, Wisler Desilis, ki kite yon pitit fi, Marie Alta Deborah. Sou kont ki moun nou lage m? Sou kont kiyès nou lage m? Lè m entène lopital, kiyès k ap vin fè m banm medikaman? Kiyès k ap vin fè m pipi? Kiyès k ap vin met chemiz de vi sou mwen? Nou retire pitit mwen nan men m. Tanpri, mesye Léon Charles, silvouplè, fè m gras. Ban m pitit mwen, ou mèt ban mwen l, ou ka fè m jwenn li, silvouplè. Prezidan Jovenel, Martelly mèsi, mèsi Martelly, mèsi. Se Hermite, ti Fon ti bese, fon ti bese. Ki se 25èm pwomosyon lapolis ki mouri yè anndan Vilaj de Dye. Mwen pa vin mande pèsonn, sèl sa m bezwen, m ta renmen jwenn menm si on moso nan frè m pou m mete nan tè. Mwen gon bagay ki fè m mal. Ou polisye, ou polisye pou peyi. Lè w mouri, ou mouri poukont ou ak fanmi w. Lè m aprann nouvèl la, mwen leve m deplase, m al nan baz SWAT la. M pa jwenn yon moun resevwa m. M pa jwenn yon moun ki ka di m anyen. Tout moun mwen jwenn yo di m yo pa an chèf. Yo pa ka fè anyen pou mwen. Frè m nan mouri depi yè. Li rache. L ap santi. Sa nou ban mwen m ap pran. Izo, si se ou k responsab, tanpri. Si nou vle m ap kite nimewo m. Menm lè s on mòso nou ka ban mwen pou m mete nan tè pou m konsole m. M ka di pitit li a yon bagay. Tanpri, fè m gras. Lè m rele, nou mande m 2 milyon dola. Manman m s on pòv malerèz k ap vann anba Kwabosal. Manman m leve 6 pitit pou kont li. Papa m mouri m te gen yon mwa bebe. Silvouplè, se imen nou ye, se moun nou ye. Nou pa gen pèsonn, nou pa gen 2 milyon pou n vin pran kadav la. Tanpri, fè sa nou ban mwen, di m kote m ap jwenn li, m ap vin chache li. Tanpri, m mande nou yon gras. M mande nou yon gras. Mwen leve nan geto, sa n ap andire a m konprann li. M pa fè l. Paske m pa t chwazi fè l, se volonte m, se konsyans mwen. M leve bèlè, m leve nan geto. M konprann sa n ap andire a. Men tanpri, fè nou gras. Fè m kado Wisler nou, silvouplè. M konnen l mouri deja. Fè m kado sa k rete a. M ap pran l. Tanpri. Nou mèt rele l nan nenpòt radyo. Di m ap poze kò a nenpòt kote. Li gon tatouaj balans nan men l. Li gen non pitit la ekri sou lestomak li. Silvouplè, tanpri. S on jèn parèy nou, li gen 34, li poko gen 34 an, 25 mas la pral fè l 24 an. 34 an. Tanpri, 25 septanm. Dakò, dakò, medam, mesye dam. 25 septanm ta pral fè l 34 an, li gen 33 zan. S on jèn parèy nou, nou fè l sa, nou pase l konsa. Tanpri, ban mwen yon moso, m ap pran l, silvouplè. Mèsi medam. Tou Izo gen ti frè. Bon, n a pral, wi, ou te gen yon ti kòmantè, men m wè pastè Forge ki te vle di de ti mo. M wè pastè Forge ki te vle di de ti mo. Sa m pral fè n tande la a, m konnen gen anpil nan nou, san dout, ki Se nan swat li ye. Men se notre réalité, nou oblije tande l, oblije gade l, mare kè nou, se manman youn nan polisye ke teworis Vilaj de Dye yo sakrifye. Li ap plenyen, l ap sipliye mesye yo pou yo kapab fè l kado ti rès ki rete nan kò pitit li a. Bagay yo ekstrèmman. Mwen, se tout fanmi m, se bwa dwat mwen, se bwa goch mwen k kase, se gason manman. Mezanmi manman cheri, mezanmi manman cheri, ti doudou, ti doudou, èske w manje? Èske w bwè? Èske doulè a? Kòman w ye? Manman m ap mennen w lopital wi. Mezanmi, pitit mwen mennen m al fè paspò. Jedi a. Jedi a wi, pitit mwen mennen m al fè paspò. Tout pyès mwen nan men pitit mwen. Yè pitit mwen disparèt. M tande yo met pitit mwen nan bourèt. Yo koupe peni l. Y ap mache avèk li nan yon bourèt. Mezanmi prezidan Jovenel, Léon Charles, fè m gras non silvouplè. Mwen vin mande w fè m jwenn Wisner Dezilis. Ou mèt al mande Izol pou mwen silvouplè w gen nimewo telefòn yo. Ou ka antre, ou ka al chèche l mwen silvouplè. M pa mande w anyen. Prezidan, mèsi peyi m, mèsi drapo m. Se pa t pou sa m te fè pitit la. Papa l mouri l kite l nan men m 200. Fè m gras non prezidan. Tanpri prezidan m. Tanpri papa cheri. Papa Izo fè m gras non. Fè m kado pitit mwen. Fè m kado ti vyann nan silvouplè papa cheri. Ou mèt fè m kado l. Tanpri papa. Fè m gras. Fè m gras. Fè m gras. Fè m gras, nou pa bezwen fè anyen pou mwen. Mwen ka antere l. Mwen ka antere pitit mwen, Wisler Dezilis, ki kite yon pitit fi, Marie Alta Deborah. Sou kont ki moun nou lage m? Sou kont kiyès nou lage m? Lè m entène lopital, kiyès k ap vin fè m Ban m medikaman? Kiyès k ap vin fè m pipi? Kiyès k ap vin met chemiz de nuit sou mwen? Nou retire pitit mwen nan men m. Tanpri, Mesye Léon Charles, silvouplè, fè m gras. Ban m pitit mwen. Ou mèt ban mwen l. Ou ka fè m jwenn li, silvouplè. Prezidan Jovenel, Martelly mèsi! Mèsi Martelly! Mèsi! Fon ti bese. Ki se 25 èm pwomosyon lapolis ki mouri yè anndan Vilaj de Dye. Mwen pa vin mande pèsòn. Sèl sa m bezwen, m ta renmen jwenn menm si on moso nan frè m nan pou m mete nan tè. Mwen gon bagay ki fè m mal. Ou polisye, ou polisye pou peyi. Lè w mouri, ou mouri poukont ou ak fanmi w. Lè m aprann nouvèl la, mwen leve m deplase, m al nan baz swat la. M pa jwenn on moun resevwa m. M pa jwenn on moun ki ka di m anyen. Tout moun mwen jwenn yo di m yo pa an chèf. Yo pa ka fè anyen pou mwen. Frè m nan mouri depi yè. Li rache. L ap santi. Sa nou ban mwen m ap pran. Izo, si se ou k responsab, Tanpri, si nou vle m ap kite nimewo m. Menm lè s on mòso nou ka ban mwen pou m mete nan tè pou m konsole m, pou m ka di pitit li a on bagay. Tanpri, fè m gras. Lè m rele, nou mande m 2 milyon dola. Manman m s on pòv malerèz k ap vann anba Kwabosal. Manman m leve 6 pitit pou kont li. Papa m mouri m te gen yon mwa bebe. Silvouplè, se imen nou ye, se moun nou ye. Nou pa gen pèsòn, nou pa gen 2 milyon pou n vin pran kadav la. Tanpri, menm sa nou ban mwen, di m kote m ap jwenn li, m ap vin chache l. Tanpri, m mande nou yon gras. M mande nou yon gras. Mwen leve nan geto, sa n ap andire a m konprann li. M pa fè l. Paske m pa chwazi fè l, se volonte m, se konsyans mwen. M leve bèlè, m leve nan geto. M konprann sa n ap andire a. Men tanpri, fè nou gras. Fè m kado Wislè nou, silvouplè. M konnen l mouri deja. Fè m kado sa k rete a. M ap pran l. Tanpri. Nou mèt rele nan nenpòt radyo. Di m ap depoze kò a nenpòt kote. Li gon tatouaj balans nan men l. Li gen non pitit la ekri sou lestomak li. Silvouplè, tanpri. S on jèn parèy nou, li gen 34, li poko gen 34 an, 25 mas la pral fè l 24 an. 34 an. Tanpri, 25 septanm. M tèlman dekonsole, m ap depale. Dakò, medam, mesye, dam. 25 septanm ta pral fè l 34 an, li 33 zan. S on jèn parèy nou. Nou fè l sa, nou pase l konsa. Tanpri, ban mwen yon moso, m ap pran l, silvouplè. Mèsi.